Kòman nou ye? Vòl imanitè ki te gen pou l te fèt 20 jiyè 2020 an, li te arive fèt 21 out 2020 an, ki gen 150 Ayisyen ki te kite peyi Chili pou antre Ayiti, nan 200 Ayisyen ki te enskri nan vòl retou volontè yo. M ap fè nou konnen, gen 50 malèt ki te oblije rete koz Ayisyen yo te pote choz ki rann malèt yo twò lou. Yo te oblije kite 50 ladan yo. Bon, w ap swiv kòman sa ye. Gen moun ki pa t janm te konn lite avèk moun yo, gen moun ki pa t janm te konn dòmi devan anbasad lan. Donk, se wè yo wè figi nèf sa yo ki reprezante, ki patisipe nan vòl lan, e gen moun ki te konn ap lite, ki la toujou, ki an standby, nou poko konn si y ap vwayaje, si yo p ap vwayaje. Donk, e la nou menm nou ap swiv, nou trè fristre pou sa ki ap fèt lan, paske e otorite nou yo, non sèlman yo te manke reponn nan premye moman yo, e nan dènye moman yo tou, nou felisite ki fè anpil travay tou, paske gen nan yo, gen nan moun sa yo la, ki pa t ap ka vwayaje, paske paspò yo te ekspire, yo te gen pwoblèm paspò, yo te gen pwoblèm, donk, yo fè efò pa yo, yo fè ti efò pa yo kanmenm, men si w mande m, si w mande tout moun yo, konsiderasyon ke yo te dwe jwenn nan, yo pa jwenn li o total. Alò, gen moun ki fè nou konnen ke gen wòl anbasad lan genyen, moun yo petèt pa konnen l. Donk, nou p ap kondane moun yo si yo kritike anbasad lan, paske si wòl lan fòk yo ta konnen l, ebyen anbasad lan tou li gen devwa pou l apwoche plis avèk kominote an, pou l fè moun yo konnen kisa yo ka fè, kisa yo pa ka fè. Donk, petèt e pa chaje dafè lan k pral sòti pou l mache nan tout komin yo, men gen yon pwogram yo te gen dwa mete, gen yon opsyon yo te gen dwa mete pou kapab edike pèp ayisyen, paske pèp lan konnen se yo menm ki reprezante yo. Nenpòt bagay se kote yo y ap Menm gen yon pwoblèm komинikasyonèl anndan anbasad lan vizavi de kominote ayisyen. Gen yon pwoblèm komинikasyonèl nan gouvènman an menm. Donk, sa ke nou ap viv ann Ayiti, moun ki ann Ayiti yo, se menm yo menm ki reflete la isit. Menm sa k ap pase yo, donk se yo menm. Pa gen kominikasyon, on n'a pas les hommes qu'il faut à la place qu'il faut, se tout sa yo k ap pase. Ok. San pwoblèm. Ok. E Sa vle di, dènye mo nou gen pou ou nan kad, èske ou ka di nou, ou menm pèsonèlman, èske ou santi menm gen kache dèyè moun de figi nouvo ke nou jwenn ki pa prezante la jodi a pou patisipe nan vòl imanitè a e ki pa t janm nan mouvman oubyen dòmi leve anbasad la, èske ou gen de dout? Monchè, pa egzanp nan live lan gen moun k ap di nou ke yo gen moun yo konnen se peye yo peye pou yo ka mete yo la, donk nou di moun yo depi yo gen prèv voye l ban nou, nou menm nan kad Responsab Lajenès n ap fè swivi avè l. Donk nou pa pral kouri fè difamasyon, di entèl mete entèl, paske nou pa gen prèv. Vwala, nou dwe ekilibre nan travay n ap fè, nou dwe trè pwofesyonalis. Si nou gen prèv, monchè n ap gaye wonn nan. Men si nou pa gen prèv, donk nou pa pral antre nan difamasyon tou, akize moun tou. Men sèlman, la seule chose qui est sûre, c'est que gen moun la a, nou pa janm te konn wè depi 2 out ki nan lis lan la a, ki parèt yè, ki parèt maten an, ki parèt ak tout malèt yo jodi an, ki ap vwayaje la, ki parèt kòrèk pou yo, e dè frè ki t ap lite depi okòmansman, yo menm, yo rete nan wout, e bon, nou p ap kouri di yo rete nan wout, men swadizan di yo pral wè kisa k ka fèt pou yo, men se si, se si, li ka negatif. Donk, poko gen anyen ki di, nou ap swiv. Nou dezole paske timoun yo goumen, kesyon pou bourik travay, chwal ap galonnen an, nou panse nou menm nou deplore l atravè mikwo twotwa show nou menm nou deplore l tou. Bon, m panse ou te konn pase lòt bò, petèt ou genlè pa familyarize w avèk tout vizaj moun yo. Menm si, trè byen, men m te toujou ale. M fè anviwon 4 a 5 vwayaj jodi a. Junior, èske ou ka bay moun yo yon ti enfòmasyon, konbyen moun k ap vwayaje, a kilè vòl la e kilè ou panse li ka rive? E vòl la, li ta sipoze rive a 4 è, 4 è 1 minit ann Ayiti. Donk, se lè sa nou gen ki pwograme pou vòl lan rive. Gen anviwon 140 moun k ap vwayaje, oke, nan lis dènye, lis definitiv lan. E se 140 moun ki swadizan ki ap vwayaje. Konbyen timoun? E genyen 8 timoun, m kwè. Gen 8 timoun, gen 7 minè, m kwè, ki gen mwens ke 2 zan. Bon, genyen la yo sot fè nou konnen ki gen plis ke 2 zan tou, sètadi 2 zan 6 mwa, 2 zan 3 mwa. Donk, se sa k fè enfòmasyon rive sou nou, gen nan timoun sa yo oblije ba yo yon plas tou, menm jan avèk granmoun, ki koz tou kèk enfòmasyon ki di ke sa fè ka gen kèk moun ki rete pou yo kapab mete timoun sa yo chita, paske depi nan kòmansman, yo pa t janm te revele egzakteman laj timoun yo. Gen yon timoun 10 an tou ki ap vwayaje tou, donk gen anviwon 5 fi ki ansent tou, e gen pèsòn adilt tou ki gen plis ke 60 an, 65 an tou ki fè pati de moun sa yo. Èske w panse gen otorite chilyen k ap. vwayaje ansanm avèk moun yo? E nou gen yon lis nan men nou la, ki se lis definitif yo te ban nou de moun ki patisipe nan vòl lan. Nou gen non yon ajan PDI, ki se ajan polis envestigasyon, ki ap vwayaje ansanm avèk moun yo. Dènye kesyon nou gen pou eskize Junior. Dènye kesyon nou gen pou ou, èske ou ka eksplike nou Junior, èske ou gen eksplikasyon lòske vòl imanitè sa nou konnen finansye pa CPC, premye vòl ki te fèt lan te fèt pou imigran dominiken yo, li te transpòte 180 imigran dominiken an Repiblik Dominikèn. E kisa k eksplike rediksyon sa a pou imigran ayisyen yo, daprè ou menm? Bon, m ka pale w daprè mwen menm e daprè kèk enfòmasyon e sèten otorite ban mwen. Men, se pa kòmsi yon bagay ki si. E nou pa konnen kòman politik e relasyon diplomatik Chili avèk Repiblik Dominikèn ye, ki fè yo te antann yo sou 180 moun. Men, yo ta fè nou konnen ke otorite ayisyen yo, yo pa bay otorizasyon pou yo kapab fè gaz ann Ayiti. Donk, yo oblije chaje avyon an sifizaman pou yo ale e pou yo retounen tou. Donk, gen kesyon de pwa tou fòk yo teni kont de li menm. Donk, yo vin pa ka mete 180 moun, epi pou vin gen yon pwoblèm pwa, nou ap gade la tou, gen anpil moun ki gen plis malèt ke posib. Malèt yo depase plis ke 20 kilo yo te mande. E nou konnen vòl lan li long, donk se rezon sa yo ban nou plizoumwen ki fè gen mwens moun nan avyon an. Ok, dènye kesyon m t ap poze w la, m wè si w reponn li vrèman, dènye, dènye kesyon. E toujou nan sa k konsène vòl sa a, gen anpil moun ann Ayiti, gen de rezidan ann Ayiti ki rele nou depi kèk tan ki te vle patisipe, retounen nan peyi Chili nan vòl imanitè sa a. Men, selon enfòmasyon ke nou ta genyen, nou ka fè konfyans, moun sa yo p ap ka retounen nan avyon gratis lan, kontrèman a jan sa te fèt an Repiblik Dominikèn. Kisa w konn de sa? Bon, kisa m konn de sa, m panse si yo kontakte w, yo kontakte nou anpil anpil tou, paske yo wè nou sou plas, yo wè nou ap fè travay lan. Donk, gen anpil moun ki ekri nou, ki rele nou pou nou pale pou yo, e nou menm nou te fè sa. Nan kèk reyinyon nou gen avèk plizyè otorite, nou mete sa sou tab lan pou n wè kijan yo kapab transpòte rezidan ayisyen sa yo ki bloke Chili depi mas, depi fevriye. Gen plizyè ka ki trè trè konplike. Gen moun ki ap eksplike nou ki kite pitit yo avèk madanm yo, ti bebe avèk madanm yo isit Chili ki t al ann Ayiti. Madanm nan li mouri, se timoun nan ki rete nan men yon chilyen ki oblije pran timoun nan. Donk li menm li bloke ann Ayiti, li pa ka vini. Yon pakèt lòt ka, gen fi tou ki ann Ayiti ki kite timoun avèk mari yo ki bloke tou. Donk, repons ke yo ban nou se ke pa gen vòl ki pwograme pou Ayiti-Chili. Moun yo p ap ka patisipe nan avyon sa k ap vini an. Nou pa konn si avyon an ap vini vit, men yo di nou moun yo p ap ka patisipe. Nou te ekri konsila Ayiti an, konsila Chili an ki ann Ayiti an tou. Donk, repons li ban nou tou se menm bagay lan. Pa genyen otorizasyon, pa genyen vòl ki pwograme pou sot Ayiti pou vin Chili. Donk, nou vrèman dezole pou moun sa yo. Eskize, sa k pi difisil lan, mwen menm gen de moun, sa se ka pou yon zanmi m, gen de moun ki t al nan vakans ann Ayiti depi nan mwa pase, yo gen 3 mwa ann Ayiti, dokiman yo deja fini. Kounye a la, m panse pral gen yon frajilite pou moun sa yo retounen, paske si dokiman w fini, kijan w pral fè gen pouvwa vwayaje si pa gen yon nòt diplomatik ki sòti? Paske moun nan te sòti, l achte biyè l ale retou pou l retounen isit, vin jwenn fanmi l. Men, kowonaviris lan bloke l, pa gen vòl imanitè. Kounye a la, moun sa yo twouve yo nan yon sitiyasyon difisil. M panse, selon mwen menm, ta sipoze gen yon nòt diplomatik pou ta konsidere ka moun sa yo, paske. Nou gen sa ki rele ministè eksteryè. E, bon, nou pa fin twò fò nan kesyon diplomatik yo, men jan nou panse bagay lan. Donk, se sa k fè dèfwa nou gen dwa panse li pa konsa ye. Men fòk otorite yo ka fon kanalizasyon de sous enfòmasyon pou kapab enfòme nou. Sitou laprès lan. Chita reyini avèk laprès lan, se nou menm ki pòtpawòl moun yo, se nou menm ki vwa moun yo, ki zye moun yo. Donk, chita, reyini avè nou, di nou men kijan bagay la ye, konsa tou, yo menm yo pa pral sòti sou mikwo pou al pale avèk tout moun, donk nou menm nou ka fè travay la. Donk, menm sa, li pa fèt tou. Donk, selon konpreyansyon nou, gouvènman ayisyen an, ministè eksteryè, li gen dwa kominike avèk gouvènman chilyen an, gen rezidan, se rezidan chilyen yo ye, donk, menm jan yo voye avyon al Sendomeng, al Meksik, al dèyè chilyen avèk rezidan yo, mwen, mwen toujou ap eksplike, mwen gen madanm mwen ki te bloke, ki se rezidan Chili, ki te bloke Sendomeng, ebyen ki retounen nan yon vòl la imanitè ki, antanke rezidan, sot Sendomeng vin Chili. Donk, poukisa k fè moun Ayiti yo, yo menm, yo pa ka òganize pou yo menm tou? Donk, sa, li konsène otorite chilyèn yo dabò, men m panse otorite ayisyèn yo tou, yo gen ti mo tou yo te kapab di, pou kapab eseye ede. Toutafè. Donk Junior, nou remèsye w zanmi m, nou te swete fè ti pale sa avè w, piske nou wè gen plizyè zanmi ki site non. Donk nou remèsye Junior la ki sot reponn kesyon konfrè jounalis yo, paske li menm se youn nan moun nou kapab di w ki te vrèman, vrèman, vrèman kole, kole ansanm avèk moun yo. E la nou pral wè èske nou te kapab jwenn pawòl sitou nan men kèlke moun ki fin tcheke. Nou pral wè ak ki kè ke moun yo pral genyen pou yo retounen la. Donk, nou pral swiv, medam, mesye, nou pa nan non moun yo, nou kapab di w ki vrèman pa vle kite ke, bon, yo filme yo, donk se dwa ke yo genyen, e nou menm tou nou kapab di w ke nou respekte dwa yo. Brother pa m, nou avèk drapo Ayiti w nan tèt ou la, ak ki fyète ke w ap retounen nan peyi w jodi a la? Donk ki pi gwo kontraryete ke w te genyen pandan ti tan ke w te pase Chili a? Bon, nan peyi Chili, ou pa ka jwenn travay, w ap travay, ou pa ka jwenn papye. Pa egzanp, mwen menm m peye 97 mil peso moun sa. Lè yo ban m yon kanè, yon viza yon mwa. Lè m al fè kanè a, viza ekspire, yo pa ban mwen jiskaprezan. M gen 2 zan 7 mwa Chili. Sa vle di pa gen lechwa, pa gen lechwa sou non peyi. Apre sa, yo vini m pa ka jwenn travay, m oblije tounen lakay mwen, monchè. Sa vle di pa gon chwa non men. Men ou p ap travay pandan kowonaviris la oubyen depi avan? Depi avan kowonaviris la, m gen 2 zan 7 mwa Chili, m fè 1 an travay sèlman, 2 kontra 6 mwa. Ou konprann? E malgre m peye 97 mil peso moun sa, yo ban m yon viza 1 mwa. Lè m al fè kanè a viza ekspire, yo pa ban mwen. Sa vle di m pa gon lechwa men ou rete nan peyi. Fò w depanse, fò w peye kay, fò w manje, ou an fanmi. Pa gon lechwa baz. Pito w pase mizè a nan peyi w. Paske peyi Chili ka fè tout fanm rete avè w. Si w dyaspora lòt bò, moun ki an Ayiti p ap konn sitiyasyon an menm. Ou pa konprann sa m di w la? Sa vle di, pou Chili, pa egzanp, pou kòb ap soti Ayiti vin jwenn ou Chili, sa pa yon pwofi menn. Oblije al pran mizè a nan peyi mwen. E pou moun achte dola ameriken tou sa? Pou moun achte dola ameriken, voye pou lè rive Chili, lè yo ba w voye 100 dola, 200 dola pou w soti Ayiti, yo ba w 100 mil peso. Se terib. Menm kay li pa ka peye. Menm kay li pa ka peye, brother, se terib menn. Alò, anpil paran pa vle nou tounen, men nou menm, sa m ta swete chak jèn ki soti Chili ki tounen Ayiti bay tèt mwen yon misyon pou avanse. Donk, sa vle di la, ou aprann anpil de eksperyans ou. Non, daprè mwen, se nan seminè m vini. Ou konprann? Tout moun ki vini Chili k ap tounen la yo, se nan seminè yo vini. M ta swete yo bay tèt mwen yon misyon pou yo pa regrete demen. Se sèl sa. Ou konprann? Se sa. Paske nou jèn, Bondye ban nou sante, nou gen twòp bagay nou ka fè pou n avanse. E si otorite nou yo te vle tou, menm jan n ap monte mòn, n ap keyi zaboka, n ap keyi sitwon, se Chilyen ki ta pou sot Chili al travay lakay nou an Ayiti. Paske Bondye ban nou bon tè, Bondye ban nou dlo, Bondye ban nou tout posiblite pou nou fè sa. Chili se lè yo resi jwenn yon MPSA, se kòmsi se yon traktè ki moute dlo a kote li ye a. W konprann sa m di la? Epi Ayiti tout dlo yo atè. Men otorite nou yo pa wè sa, pa gen priye pou nou an Ayiti. Gen priye pou mwen, pa gen priye pou nou. Nou voye yon gwo kout chapo pou otorite yo tou, pou yo pran egzanp a chak jèn ki vwayaje nan peyi Chili, ki fè 12 è de tan anlè jodi a, ki deside tounen lakay yo, pou yo pran yon egzanp. Paske nou, Ayisyen, la an Repiblik Dominikèn, nou ka ale apye, imigrasyon ap kouri dèyè nou, n ap sere, nou pa vle tounen lakay nou. Sa vle di sa, se ladiferans, nou panse avèk sa, otorite yo ap fè anpil mizanplas avèk dlo ak solèy ak tè nou genyen an, pou jèn nan akade yon lòt fason. E kòman anbasad la te akonpanye nou nan demach ke nou t ap fè? Bon, bagay anbasad la se yon bagay te nèf. Lè m di te nèf, se yon bagay te nèf. Paske malgre tout lòt nasyon vin enstwi sa, y al dòmi lakay yo, otorite ki reprezante nou yo anbasad Chili a, yo imilye nou. Lè m di yo imilye nou, sa vle di gen moun wè k al dòmi anbasad la, se pa volonte yo gen pou y al dòmi anbasad la. Tout moun ki desann anbasad la, y al a paspò yo, yo te panse yo t ap enskri, yo t ap tounen lakay yo. Lè dat vòl la pou yo t ap pibliye l, tout moun t ap vini. Men nèg yo pa t gen desizyon pou yo te fè sa. Daprè mwen menm, nèg yo se milyon yo t ap bat pou yo te fè avèk nou. Men nou menm, antanke jèn, ki te gen plizyè jèn ki sot nan plizyè komin, ki te kominike ansanm, nou te fè yon mitin anbasad la. Malgre yo te agrase nou, yo rele plizyè kò inite chilyen, epi te gen yon atak takotak ki fèt tou, yo pran gaz. E se apati de gaz sa yo pran an ki rann vòl sa posib jodi a. Lè yo te pwopoze lendi maten pou yo te bloke nou pou nou pa t antre, men te gen moun ki t ap panse lòt kalkil. Epi depi dimanch nan lè 5 è apremidi, nou te okipe anbasad la, jiska dat jodi a n ap tounen lakay nou. Donk, e nou kapab di w, èske gen yon nouvèl ki ta fè konnen ke anbasad la ta va mete kèlke moun? Èske w panse anbasad la te ka fè sa vre? Bon, mwen menm se yon, m ap di sa tout kè m, sa m pa konfime, m pa di l. Li kapab, li ka sa, li ka pa sa. Paske mwen menm m pa konn tout moun ki la. E lè w nan yon batay, ou pa ka konn tout moun. Sa vle di pwobab pou l mete, pwobab tou pou l pa mete. Ou pa konn sa m di w la, men otorite nou, nou pa gen reprezantan nan Chili. Paske si nèg yo te reprezante nou vre antanke Ayisyen, yo pa t ap kite n al dòmi anbasad la. Se pa volonte n te gen pou n t al dòmi anbasad la. So, yo deside t ap regle bagay an zanmitay pou n pa t twouve vòl la. Epi nou met gason nan gason nou tou, nou reyaji, nou rive twouve vòl sa avèk anpil difikilte. Nou dòmi anbasad, nou bat fredi, nou soufri, men se pa volonte nou. Men lè yo imilye nou konsa, konnen sèl nou yo imilye, antanke reprezantan yo imilye tèt yo. Paske lè se yon moun ki, ou gon papa, si l mal leve w, ou pa ka konprann edikasyon. Sa vle di, m ap mande tou avèk ekip anbasadè sa yo pou yo chanje yo nan peyi Chili, menm si m ale pou sa k dèyè yo pa pran menm sa m te pran jodi an. Donk, èske w gen moun la k ap ret tann ou nou nan èpòt Ayiti a la? Non, m pa gen moun k ap ret tann mwen paske m ka di w sa senp. Manmi m Chili, m prale kite l. M gen yon frè m ki Meksik tou, yo pa vle m ale. Men kòm ou te ka konprann, pou yon fanmi, pou nan peyi se Ayiti k ap voye kòb ba ou, nan peyi blan, sa pa fèt ditou. Depi le jou ou vwayaje, tout fanmi an fè yon sèl espwa. Ou pa gen gwo, ap gen piti. Men nan peyi kote nou vini, nou depanse yon pakèt milyon kòb sa te ka fè nou, chak jèn ki vin la te ka kreye yon bagay ak kòb sa, ou te gen kòb tankou tout moun. Paske ou pa bezwen anpil lajan pou gen lajan. Se bay tèt ou yon misyon. Dakò, brother pa m. Mèsi, e nou kapab di w ke moun yo ap felisite w la pou jan w pale anba live la. Wi brother m, se toutafè nòmal, nou pa aji an emosyonèl, e si w wè jiska dat nou leve n al fè sa anbasad la, e pa t volonte nou, paske mwen menm pèsonèlman mwen la ki total pa konnen si m anbasad la. Sa konprann sa m di w la? Nou kapab di w se yon adye ki ap di, se yon adye, se yon adye ki ap di, se yon adye ki ap di la, donk e la nou nan moun yo nan check up PDI la, nou kapab swiv kòman sa ye, donk moun yo nan check up PDI la. Swiv anndan moun yo nan check up PDI la. Donk avèk kamera JC Photo, donk sa se check up PDI k ap fèt anndan. Non, non. Minis afè enteryè a, Victor Perez, te fè deklarasyon sa yo, ki blese Ayisyen yo anpil. Li di, Mil e mil pèsòn de orijin ayisyen antre nan peyi a, soufri konsekans de antre iregilye nan peyi a. Pa sèlman afekte anpil fwa a popilasyon chilyen an, nan retire travay yo nan men yo. Sinon, yo afekte teritwa chilyen an e anplis meri yo paske fòk nou pran swen yo nan domèn sante ak edikasyon gratis. Ebyen, yo menm k ap kraze peyi Chili ba nou. Ebyen, deklarasyon sa yo te boule Ayisyen yo anpil anpil e ki fè anpil nan Ayisyen yo deside pou yo kite peyi Chili e pou yo antre Ayiti. Final. Mwen di nou mèsi bokou pou tout moun ki te pran pasyans pou gade ti videyo a ata final. Men papa Bondye ke m swete rejwenn nou ankò nan pwochen videyo. A la pwochèn. Tchaw.